jodi a, m ap rele misye anyen paske m pral pran chans mwen anvan. Paske e de fanm li ye, m ka pa bon nan youn, m ka bon nan lòt la. M pral tante chans mwen anvan. M pral rele yo m wè. M gade. Alo. Bonjou. A, mwen se Peter. Nou di w te bay nimewo telefòn ou pa sonje kiyès? Ah, Peter, ok. M wè kiyès wi. M anfòm. Wi m lakay la. Ok. E sa w konnen, m t ap mande w ki si jodi a nou kapab rankontre, m pa konnen si w gen aktivite, m pa konnen ki si w ap sòti, m pa konn si l ap posib. Non, m pa gen okenn aktivite m ap fè jodi a non. Wi, nou ka wè, bò 2 zè 30 konsa yo. Enben ok, m ap tann apèl. Dakò. Bon, li rele m, li di m gen bezwen la. Sa pou l al di. Mwen se kòb m bezwen la mwen. Bagay yo bèl nan men, bagay yo bèl monchè. A pou chi kilè panse m pral pale pou misye. A mwen m ap fè menm jan Pipo, pale pou tèt ou zanmi. Kounya la m pral alèz la, m gen Louna nan men m. Men si misye betize m ap pran Christina tou monchè. A, pa gen pwoblèm, bagay yo bèl nan men m nèt. Gason pa konn pale pou gason monchè. A, kounya la e mwen k pral fè, m pral fè lòbèy. E, byen pase. Kounya la lè m fin pase, m ka ba l nimewo telefòn yo, tout bagay, men dja mwen m ap alèz anvan. Yon sèl bagay map fè, m pa konnen sa nèg yo ap fè la, paske nòmalman mwen, m al nan baz men nèg yo, m al nan baz ansanm a nèg yo, kounye a nèg yo kraze baz la. Ah monchè. Te m wè l, m pa konnen la, te m rele, te m rele P-Mendy, m wè sa misye ap bay. M rele misye, m wè m pa konnen si misye toujou bay. Alo? Yeah, P-Mendy pa, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Ah, m pa gen kontwòl nou menm menn, sa k pase m wè nou pa nan baz anyen nèg yo, lòt nèg yo m pa konn sa k ap fèt menm non. Yo kraze baz la monchè. Ah ou konnen, ou konnen. Non, m ap travay sou pwojè a la, m gen 3 nèg k ap, gon bagay k ap fè anba la, m gen mal, m te gen mal, m travay jodi a jiska midi. Yè m lakay mwen, m lakay mwen, m poze pa gen chwa non. Wi, wi, enben ou konnen, Ayiti pa gen chwa menm. Yeah. Ah medam sa yo, bon, m pa konnen paske depi m te fin fè reyinyon an anba a menn, Peter avèk Pucci, nèg sa yo pati a men, nou kite a medam yo, nèg sa yo genlè tou pran medam yo, m pa konnen sa k ap fèt. Mwen menm, bon, mwen menm, ou konnen mwen m pa, medam yo te, yo pa mal, yo pa mal, men ou konnen. Ebyen pa gen pwoblèm non. Yè m gen, bon. N ap rele nèg yo nan semèn nan pou konnen pou n te ka gon, pou n te ka gon yon de twa, yon de twa sèlvès ansanm. Pa gen pwoblèm monchè, ou konnen, n ap jere sa. Yeah, ok, ok. Ok, bye, n ap pale, n ap pale. Ayayay, pral frape! Konnen yo pa konnen. Nèg kraze w. Al chante ti mizik pou mwen la cheri si m ta di w mizè m ap pase. Men woulo, men pa fen nan. Pase m pral pase sou ou. M ale. Kraze m pral frape. Alo. Sa k ap fèt la, m sòti wi. M pral sou ou kounya la. Ok. Kòman w ye menm? Mwen anfòm wi, tout bagay anfòm pou mwen wi. E ou menm, sa k ap fèt? Anfòm, byen. Mwen wè se yon bèl kote la wi, kay la byen bèl, mwen renmen zòn nan wi. Ak kiyès w ap viv la? Mwen menm avèk yon kouzin mwen, li pa la, li kapital, l ap travay, kounya m jis mwen sèl. Oh, trè byen, trè byen. Èske ou ka fè m kado ti gout dlo la, silvouplè? Oh, wi, pa gen pwoblèm, m pral ba ou l. Mèsi. Dakò. Bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm. E di m non, ki aktivite w, ki sa w regle menm, travay ou fè? Mwen, mwen se maestro elektrisite otomotris. M gen apre 5 moun k ap travay avè m, ou konnen jodi a m pran pou konje. M pa travay jodi a, men gen moun k ap travay pou mwen. Epi tou, avan yè m te montre w lakay mwen kote m te rete, m ret pou kont mwen. Ah wi, m te wè sa trè byen. E ou menm, ki aktivite w? Bon, ou konnen, pou sezon sa kounya yo fè klas yo sou òdinatè, jis n ap travay. Ah, men sa ye wi. Trè byen sa. Ya. L ap rele m la wi, mwen tou senpleman. Alo. Sa k ap fèt la? Ah, m te di nou m pa t ap travay jodi a, m pran jou a pou konje. E sa w konnen, machin ou wè zanmi m nan te mennen lòt bò a, m te di l kisa pou fè ladan l. Ranje limyè devan an avèk limyè dèyè a sèlman, paske m pral chèche l aprèmidi a. Non, n pa bezwen pè, gen nenpòt bagay n ap rele m. Demen si lè m ale, m ap fè nou konnen kisa pou nou fè. Lòt machin yo, nou pa bezwen ranje, men kite yo la. Dakò? Pa gen pwoblèm. N ap pale. Yo sot rele m lòt bò a la, m gen pou m rive lòt bò a, m pral ale. M byen kontan rankont la, men m pa konn si n ap kapab tounen ankò. E mwen menm tou, m kontan pou kont mwen. Jodi a fò m ale paske y ap rele m. Ah, ok. Mèsi anpil pou vizit la. Ah, pa gen pwoblèm. Oh, sa m wè la? Misye se gwo chèf elektrisite li ye, li gen 5 moun k ap travay ansanm avè l. Wi, sanble m byen tonbe. Oh mon Dieu! Pral gen lajan nan men! M pa konn sa k ap fèt la menm menm. Peter pa rele m e m pa gen kontwòl li, m pa konn sa k ap fèt la menm menm menm. Ban m eseye rele misye. Alo baz pa m? Enben, anyen menm. Sa, kote w ye la? M lakay la wi. Ah, w ap vini? Anben ok, m ap tann ou. M ap tann ou. Ok. Se genlè sou mwen vre. Men m ap ba l yon pawòl kanmenm. M ap blo misye kanmenm. Fanm sa e pou mwen yo ye mesye. An nou rayi sa. Oh, se mwen menm Boutchi, Peter, sa k gen la? Oh, tande pa m, sa k ap fèt la? Ou konnen Pa gen nou menm non. M rive lakay mwen la, m wè sa k pase, m wè sa. Hein? Sa k ap fèt? Sa k ap fèt la? Ou konnen nèg la, la. M vin lakay ou la pou m konnen pou ban m enfòmasyon de medam yo, ou pa janm di m, ou pa rele m pou di m kòman ou te pase a medam yo menn. Ah monchè, m pa nan sèk medam sa yo, medam sa yo kokorat yo ye man. Depi lè yo te fin ban m nimewo telefòn nan, m pa konn anyen de yo. Kokorat menn, jan m wè w t ap byen jere medam sa yo la, yo ba w nimewo ou pa, ou annik vire. Menm nimewo a m mande w pa t menm vle ban mwen menn. Bon m vin la pou m wè si w te ka, pou m te ka pran nouvèl medam yo menn. M kwè menm nimewo sa pèdi baz, paske byen depi menm lè a m pa konn anyen afè de medam sa yo ankò baz, m pa menm rele m pa rele yo menn. Ou konnen. Nèg la n ap gade pou n wè monchè. Poze w. Bon. Medam sa yo limena yo ye. Non se Ebyen, ban m nimewo, ban m nimewo, ban m nimewo a, nou pa gen nimewo medam yo? M pa gen, monchè, bon m di w. Ah, monchè, pa di sa, monchè. Non, m pa gen, non, e ke depi lè sa m kwè nimewo sa pèdi, paske menm non an m bliye, paske, bon, m pral. Ah, mwen pa pou manti la, pou pa ban m nimewo a, non, mwen oblije envite l pou kontre w, wi, mesye. Nèg baz la nou ye, monchè, nou p ap fè yon bagay konsa, baz. Si m te gen, m t ap ba ou l, monchè, pou m pa wè l, menm mwen menm poko wè l. Ah, monchè, bagay pa fèt konsa, men. Ou pa nimewo, ou pa janm rele m, e ni ou pa janm ban m bri, e mwen menm, m fin fou, m ap ba w, m ap rele w, m telefòn ou pa pran, sa vle di w ap byen mennen a medam yo. Non, e pa konsa, e pa konsa. Ah, monchè. Jan m met espwa m la sou ti blak la la, men, mwen m panse ke w t ap pran ti klè a, men w t ap lage ti blak la nan men m. Ou pran toule de pou kont ou. Ah, cheval. Non, medam sa m pa nan sèks ankò, baz. M pa konn si nou ka wè yo ankò, men m pa. Ou fin blo yo, ou fin blo yo, la ou pa ka wè yo ankò. Bye, bye, bye. Pa vre. Mezanmi nou. Ya, cheval. Ya. Ebyen, petèt, ban m yon minit la non, menn. Ou pa gen yon minit prete m la, menn. M bezwen rele yon blòdè m la, wi. Gen, pa gen pwoblèm non, men. Men pa gen pwoblèm, menn. M ap wè si m a pran nimewo a la, la. M ap vini, m al nan ben nan la. Ah, pa gen pwoblèm, man. Pa gen pwoblèm. M pral rele patnè a la pou m konnen. Ya. Si m wè misye, menn. Ya men, m jwenn patnè a wi men. M jwenn misye wi. Egal la, kòm m pa t vin pou m te rete, ou konprann? M pa t vin pou m te rete menn, egal la, m jwenn misye, m ap vire la. Egal la, n ap wè. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non baz. Mèsi anpil wi pou apèl la menn. Ya, m kontan vizit la. Ok. Ya. Li pa gen kle telefòn. Telefòn nan gen kle sou li. Antouka, nèg lè gason li ye, mwen m se gason. E jèn jan e patnè pale pou tèt ou. Mwen menm epi fò m ap swiv, pou nèg fò pale pou tèt ou, m pa nan pale pou nèg non baz. Mwen m pase sou youn, pase sou lòt la, mwen m pa ka pè fanm pou ou monchè. Jèn jan w ye, ah. Se WhatsApp sa, WhatsApp nèg yo, nèg yo mèt wap tcheke yo sou WhatsApp nèg yo pa ka nèg yo pa reponn anyen menn ah. Konnya la baz la kraze, nou te gen nan baz la, nou gen Clemengy, nou gen Jimmy, nou gen Pochy, nou gen Peterson e anpi m pa bezwen di w, nèg yo kraze baz la mesye ah. Eh e pa konsa depi nèg yo jwenn fanm. Kòb yo nan men yo, yo baw vag. Bagay pa ka fèt konsa mwen menm sa map fè la mwen menm, map pozem. M gen bagay pam monchè, map pozem pa gen chwa non. Sa se e sèl pat lòt nèg yo m pa janm wè, sèl Clemengy avèk Jimmy sèlman m wè lòt nèg yo m pa wè. Pa gen pwoblèm, ba yo vag. Ale. Se, nèg yo lage m, nèg yo lage m nèt pou kont mwen nan baz la la mesye. Mesye m pa wè youn nan nèg nan baz yo la non. Mesye kounya la, misye fin pran 2 fanm yo l ale avè yo, kounya la m pa gen kontwòl misye menm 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 menm. Misye lage m pou kont mwen la menm, li pran medam yo l ale. Shit man. Banm rele Christina. Nada no voy a hacer hoy. Oh oh. Ki moun k ap rele m la? Mwen m pa konn nimewo a non. Alo, bonjou. Se kiyès? E, e, mwen wè kiyès wi. Se ti blofè a? Wi, wi, m lakay la. M ap voye ubikasyon an pou ou. Non cheri, m pa blofè, e pa blofè m ye cheri. E bon bagay mwen ye tou. M ta renmen wè w jodi a, e kòman nou ka fè wè jodi a la menm? Enben, ou mèt ban m direksyon an non, ou mèt ban mwen li. An, ok, m ap antre sou ou, m ap rive sou ou. Kèt! M ap bon sou manzè a, mesye. Depi wè manzè ka ban m direksyon, m ap bon sou li. M konn kòman m pral rive. Wè Peter pran medam yo, li vire avè yo, li konnen ke m pa t ap jwenn kontak manzè, m jwenn kontak manzè dja. M konn kòman m pral antre sou manzè, prèt. Ou konprann? E gason blofè, e bon, e blofè m ye, monchè, m konn kòman m pral rive sou manzè. Oh, m pa tande sa wi. M wè w ret nan bèl kay, bagay sa isi a. Ou man kiyès k ap vin bon isi a la? Bon, m te rete avè yon ti sè m la. Enben ti sè m nan ale, e mwen sèl k rete isit la. Ok, ok. Ah, ou dòmi la pou kont ou? Wi, m dòmi la. M dòmi isit la pou kont ou dòmi la? Wi. Ah, pastè, ou pa fè bagay konsa. Pou kont ou, ou pa pè lè w ap dòmi la pou kont ou? Ah, monchè. Hein? Wi, gen defwa m pè wi, pero bueno, nan, fò. Men di m byen, kòman n ap fè menm cheri? Ban m di w, m ka di w sa byen, mwen m gon ti zye pou ou, a vle di ke m pa konn kòman n ap fè sa, paske m ka di w m renmen w cheri. M ap mete w alèz, m renmen w, kòman w ka fè sa pou mwen? M ta renmen jere w. Bon, bon, se kounye a w ap konnèt mwen, ou te wè m nan palke a, pero nou poko antre tou nan mache, nan pale, nan pale. Men se koze n ap koze, e koze pou nou koze, cheri, ou konprann? E m ap demontre w, m demontre w lanmou m gen pou ou a, fò m ka deklare w li. Fò m ka di w m gon zye pou ou, m renmen w. Ou konprann? Bon, fò m ta panse wi. Panse cheri. Pou konbyen tan la kounya la? Bon. Fè w mete mwa. M pa ka di w kilè. Wè kè m cho. Ay, m vle w gen yon nan men m mwen menm. Wi. Ayayay. Wi. Gade, m ap dòmi m ap panse a ou. M pa gen bezwen anyen, wi. M ap dòmi m ap panse a ou. Bon. M pa kwè sa non. Oh! Ou pa kwè cheri? Non, pou mwen m konnen ou gen anpil madanm. Non, m pa gen anpil madanm cheri, m pa gen anpil madanm. Ou wè tou senpleman, ou wè m te, ou wè, si m di w m pa t gen, m te pase ti mennaj, pero nou pa t ret, nou pa t ret anpil tan. Pero nou te vin kite, apre sa, pandan, depi lè m te wè w ap pase anba sou palke a, ja m di kèt, sa se bebe pa m nan. Mwen, m te wè w t ap gade a, e te ti zanmi w nan? Non, ou menm m t ap gade. Pero lòt ti zanmi w nan, m te wè l t ap vòlè yon ti zye pou mwen, pero men se yo nan ou m wè. Ou konprann? Se yo ki enterese m. M pa bon. Kote w rete menm? Ou te di m ou te rete nan anwo a. Ah, m rete tou po la la. Bò la yo la, pero mwen, ou konnen, men m pa t janm konnen si se bò isit ou te rete. Ou konprann? Wi, se la m rete menm. Wi. Lè w rele m maten an, m pa t konèt nimewo a. Ah, bon, sa e nimewo pa m nan. Mèt la, ou mete la, va la, tout non m, bagay sa yo. Ah, m di, oh, oh, ki moun ki ba w nimewo a? M pa t, e lè m vin panse, m di, ah, e lè nou te nan palke a. Ok. E nèg la pran nimewo a, sanble e l ki te ba ou l. Men di m non cheri, kòman n ap fè? Bon. M ta renmen w gen yon nan men mwen menm. Bon, fò m ta panse l. M pa ka la, m pa ka di w. E kote w chita la, si w vle w ka panse, epi kounye a, w pa konn sa? Ah, pitit, m pa ka, non, kounye a, non, m pa ka di w bagay konsa, non. Ah, non, non, ah, non. Non, pa di m bagay konsa, non. Sa nou menm nan manzè menm ti chenèt la mwen menm. Bèl timoun, wi, ava, bèl ti bebe. Se kounye a ou wè m, w ap pale avè m kounye a. Non, fò m ta panse l. Men pou konbyen tan konsa? Esplike m, di m pou konbyen tan? Bon, ban m 3 semèn. Oh, wi, ou ban m 3 semèn, nan 3 semèn. 22 jou, wi, di m la. Oh, oh. M ap panse, fò m panse bagay la pou m wè kouman bagay yo ap mache, kouman w ye tou. Mwen m pa konnen anyen de ou menm. Pa gen pwoblèm non. Sèl bagay, m pral met 2 jenou m tè pou m priye pou ou, pou m ka jwenn bon rezilta. Enben priye di wi. Fò w priye, priye di wi pou w ka wè. Ou la w ap menase m, men w ap fè m dezespwa. Men w ap fè m dezespwa. Non, m kontan wè w, cheri. Gade, m tèlman ap chache w. M tèlman ap chache w a balèn. M di jodi a e jou, jodi a dènye jou pou m jwenn ansanm avè w. E vre? Wi. Bon. Ou wè m oblije, gade, ou wè m oblije pèdi travay mwen pou m ka vin la. Ou konprann? Poutèt m gen yon gwo travay. Oh, nan kisa w travay la? Ou poko di m nan kisa w travay. Non, pero mwen se enjenyè m ye mwen menm. Ah, ok, ok. M ap fè kay pou m vann. Ah, non, bagay la bon la. Achte, m ap achte, m ap achte tè pou m fè kay pou m vann. Ou konprann? Men jodi a la, m tèlman m ap dòmi, m panse avèk Christine, pero m pèdi yon tan, yon tiempo pou ou. Menm jan tou, ou ka, konsa w te ka pèdi yon tiempo pou mwen tou, pa vre? Ah, wi. Non. Wi, bon. Men kounye a ou mete m pou 3 semèn. Non, 3 semèn nan, li pase vit. E se yon bagay ki pase vit. Wi, kote m pral kontwole ni jou a, ni nwit lan. Se vre? Wi, e konsa m pral kontwole l. Ah, enben, ou mèt priye, priye Bondye, Non, non. pou jou a ka rive. M ap priye, depi aswè m ap priye. Sèlman aswè a m ap gentan di 1, demen si demen maten 2, nan aswè 3. Se konsa m pral fè. M p ap konte jou pou jou non, nwit avèk jou m ap konte. Ah, ok, enben, ok. Ah, enben, m pral fè yon ti pa, m te pati la, e n a wè lòt jou, m kontan wè w wi. Ni mwen tou, cheri. Él parece que tiene dinero. Bueno, él es ingeniero. Yo no sé por una. Bueno, a mí el que me gusta es Peter. Pero bueno, no, me voy a pegar ahí, uno nunca sabe. Yo le di 3 semanas. Bueno, nada, yo voy a empezar ahí, a ver si él suelta. ¿Qué vamos a hacer? Porque imagínate.